Salye zanmi laprès yo ankò, n ap di nou mèsi pou pasyans nou, lefètke nou toujou rete la, mobilize pou nou kapab pote enfòmasyon ale. Nou konnen ke yè, premye minis lan avèk ekip gouvènemantal la te fè yon survol de Gran Sid la, nan yon misyon. Men jodi a, se te yon misyon de teren, kote yo te desann, yo te ale fè plizyè vizit, fè plizyè rankont. E ki dispozisyon ki k ap pran, ki rekòmandasyon, ki konsiy, ki sa k ap fèt de fason konkrèt, se sa premye minis lan avèk tout ekip lan t al gade pou yo konn kijan yo pral planifye èd yo, sekou yo. Men anvan nou pase pawòl la bay premye minis lan, n ap envite ankò direktè jeneral pwoteksyon sivil la, li menm pou vin ba nou yon update pa rapò a nouvèl jounen sa ke n ap viv. Mèsi mesye Villefranche. M ap di bonswa a tout moun ki nan tout zanmi laprès ki avèk nou la pou nou kapab fè pwen sa. E enfòmasyon mizajou ke nou genyen dimanch 4, dimanch 15 out, 6 è di swa, nou genyen bilan ki aloudi ankò. La nou denonbre 1297 mò, yon total de 1054 morts dans le Sud, 119 dans la Grand'Anse, 122 dans les Nippes et 2 dans le Nord-Ouest. Nan moman n ap pale la, nou denonbre tou apeprè 5700 blese nan diferan depatman sa yo ke m sot site la. Gen yon total de 13 694 kay ki afekte, antre yo la n ap fè dekont lan pou nou konnen kiyès ladan yo ki detwi e kiyès ladan yo ki andomaje. E se ki fè ke nou, o total, nou gen apeprè 30 000 fanmi ki afekte nan tou le 4 depatman sa yo ke m sot site la. E nan moman ke n ap pale la, gen de travo ki kontinye an tèm de sovtaj e de sekou. Nou gen yon pakèt aksyon ki antreprann sou le teren pou nou kapab, jan ke nou kapab, avèk mwayen ke nou genyen, pòte èd avèk sipò a popilasyon ki afekte yo. Yon pwen ki enpòtan, anvan ke mwen kontinye pa rapò a aksyon, jan n di an, ki antreprann nan kad repons a tranblemanntè lan, yon pwen ki enpòtan, se le fèt ke la, pandan n ap pale la, peyi an an vijilans jòn. Vijilans jòn, vijilans jòn nan se pa rapò a sitiyasyon meteyowolojik lan, jan ke nou konnen l lan, tanpèt twopikal Elsa, e tanpèt twopikal Grace, eskize m, ki la kounye a la retwograde an depresyon twopikal, ap menase peyi Dayiti. O moman n ap pale la, li fèk pase, èy li fèk pase sou zile Pòtoriko, li nan lanmè e li pral rive sou teritwa Repiblik Dominikèn. Donk, nou menm ann Ayiti, nou kapab pwobableman, sou enfliyans li, santi efè yo, pwobableman demen, pandan jounen demen lendi an, e dan sèten kote, yo atann ke nou kapab gen de gwo lapli, gwo kout van, e gen de kote menm ke jisteman nou kapab gen yon akimilasyon lapli ki ant 75 a 100 milimèt dlo. Sa vle di tou senpleman ke apati de kantite dlo sa a, satirasyon sòl la ap rive, sa vle di ke tè a p ap gen kote pou l pran dlo ankò, dlo a pral koule e li kapab fè ke rivyè yo vin an kri e li kapab poze tou tout lòt danje ke nou konnen ki konn asosye avèk sitiyasyon sa yo, kankou deboulonnay tè, kankou glisman teren, deboulonnay tè ke nou rele glisman teren, kankou jisteman inondasyon eklè e tout lòt danje ki ka prezante. Donk, n ap mande tout moun rete vijilan, n ap kontinye fè monitoring nan avèk Inite Idwometeyoloji, UHM, ki se otorite nan kesyon meteyo nan peyi a, e n ap kontinye fè monitoring nan e transmèt enfòmasyon yo sou evolisyon depresyon twopikal Grace, ki li menm kapab, jan n te di talè a la, atenn kot peyi Dayiti, atenn peyi Dayiti li menm demen. E pou revenir a tranblemanntè lan, nou konnen ke nou te gen, li te rive le nan samdi maten, men depi lò nou anrejistre plizyè, sa yo rele sekous ki vin fèt pa la swit, e sekous sa yo, yo varye, gen ki ale a de magnitid de 4.5 jiska 5, ce qui est quand même assez violent, e nan sans sa, n ap mande tout moun toujou pou yo rete vijilan. E an tèm d'action de réponse, nou kapab, e se sa ki enteresan nan tout sa k ap fèt la la, nou gen anpil travay ke nou fè nan nivo Sant Operasyon Dijans Nasyonal la, sou woulèt Premye Minis lan, avèk prezans tout minis yo, tout ajans ki travay avèk nou, tout patenè nasyono e entènasyono ki otou de nou nan Sant Operasyon Dijans Nasyonal, nou mete ansanm pou nou wè ki mwayen nou genyen, pou nou wè kòman tou nou ka itilize mwayen yo de manyè efikas, yon fason pou nou kapab, le pli vit posib, pote èd avèk sipò bay frè nou a sè nou ki an danje, ki nan difikilte nan depatman Gran Sid peyi a. Donk la deja nou kapab di nou ke jodi an nou reyisi fè konvwa imanitè yo derape, yo pase pa wout nasyonal nimewo 2 a e nou genyen de konvwa ki rive deja nan vil Okay. M kapab site non menm FAES ki rive jisteman nan vil Okay. Nou genyen de lòt konvwa imanitè de pwoteksyon sivil avèk patenè yo ki yo menm tou rive. Donk la, kounye a la, se antite ke nou genyen ki lokalman ki la yo, ki pral pran chaj pou yo kapab jisteman kowòdone distribisyon èd lan e jisteman asistans a popilasyon ki gen pou fèt. Fò m note tou ke gon gwo travay ki ap fèt tou nan sektè sante an, nan sa n rele cluster sante an, paske gen tout yon travay ki gen yon gwo enpak ki fèt sou sektè sa, gen lopital ki te atenn, gen de lopital ki kote ki gen anpil afli viktim, men antretan fò nou di ke anndan sektè sa, tout aktè yo mete tèt yo ansanm nan depatman an pou yo kapab founi apui e yo òganize nou pou, yo òganize yo pou ke pasyan ki pi grav yo, yo reyisi fè de evakyasyon. Gen anpil evakyasyon ki fèt pandan jounen jodi a. N ap gen yon bilan chifre de jisteman de nonb evakyasyon sa yo. Genyen tou materyèl medikal ke nou voye ale jisteman nan zòn ki afekte yo e sitou pèsonèl medikal ki jisteman ap prale an ranfò avèk jisteman zòn ki afekte yo. Se si ke genyen de ti pwoblèm ke nou konfwonte ki rann operasyon yo difisil e ki ba nou sèten reta. Pa egzanp, akoz de replik yo, te gen de wout ki te bloke. Donk, la, gen anpil travay ki fèt pou debloke wout yo, donk pou pèmèt nou e pèmèt ekip k ap fè sovtaj yo rive sou plas. Donk, n ap mande tout moun ke pou yo kontinye kenbe fèm, pasyan. Nou menm, n ap kontinye travay tou darachpye pou nou kapab fè èd la rive, pou nou kapab fè sekou yo rive e pou travay de operasyon de repons yo kapab fèt. Pou fini, m vle atire atansyon tou e voye yon gwo kout chapo ba tout patenè nou yo nan etranje a, ki yo menm vini spontaneman, vini ofri èd yo, vini ofri sipò yo. E n ap pale de plizyè gouvèneman, plizyè grann ajans ki yo menm yo vini e yo gen de ekip ke yo deplase ki pote èd lan. La, Pwoteksyon Sivil ap òganize l jisteman pou resevwa èd lan e pou ke èd la pa rete, jisteman pou nou rapidman nou kapab fè sa k gen pou fèt e, jan m te di talè a la, vini an sipò a frè nou, a sè nou ki nan difikilte. Donk, pou le moman, se nan pwen sa ke nou ye, oke, nan evolisyon, e m ta ka di repons e pa rapò a tranblemanntè la. M pral repase kòn nan bay Paul, ki li menm pral entwodui prezidan komite nasyonal la. Anvan nou entwodui premye minis lan, nou vle siyale ke Televizyon Nasyonal an dirèk, epi depi lèkay nou gen radyo Tele Makaya, e ki branche, epi tout lòt zanmi ki sou rezo sosyo yo, k ap retransmèt konferans sa, k ap retransmèt pwen de près sa jodi a. Nou di yo mèsi, e nou vle tou remèsye elan ki fèt pa rapò a sa nou menm nan anndan ministè kilti ak kominikasyon nou toujou ap pwone, la communication inclusive. E se sa k fè jodi a nou ansanm avèk entèprèt de lang e de siy, nou vle siyale sa, se atravè Institut Haïtien des Langues des Signes ki volontèman vin pote kole nan mouvman sa pou nou kapab pèmèt tout moun entegre yo nan enfòmasyon ke n ap bay. Donk se sa nou rele nou menm kominikasyon enkliziv anndan ministè kilti ak kominikasyon. E se konsa m ap tou envite premye minis lan li menm pou l vin pale avèk nou, pou l di nou kòman misyon de teren sa te ye pou jodi a. Monsieur le Premier ministre. Rebonjou. Jodi a, gen kèk minis avèk manm kabinè m yo ki te rete isit lan pou kowòdone efò k ap fèt pou reponn a tranblemanntè, efè tranblemanntè. Mwen menm, avèk plizyè lòt minis, nou te ale nan sid. Lè n rive nan sid, nou konstate de dega. Nou konstate anpil kay ki tonbe. Nou konstate menm de efò ki ap fèt pou retire moun anba dekonb. E gen de bagay nou obsève e ke nou ta vle pataje avèk nou. Youn nan bagay ke nou obsève, se tou dabò, se diyite moun yo. Nan lapenn, nan lasoufrans, moun yo te trè diy. Moun yo te tris, men diy. Gon lòt bagay ke mwen menm ke m obsève sur le terrain, se ke moun yo afekte, men gon grann rezilyans. Moun yo ap goumen pou yo soti. E m ap rakonte nou de istwa. M rive, nou kanpe, n al gade yon kay ki aplati tout. Li aplati e nou wè pwopriyetè kay lan yo deyò, yo trè tris. Par le truchement de ses correspondants en Haïti, soit à Port-de-Paix, Cap-Haïtien, Fort-Liberté, Gonaïves, Saint-Marc, Port-au-Prince, Jacmel, Cayenne, Aquin, Léogâne et à travers le monde. Nous sommes disponibles sur le web via www.saintlouisdunord.tv et rejoignez-nous sur Facebook et YouTube. Infoline 954 822 67 51. Saint-Louis du Nord TV Network, la télévision mondiale. Partout dans le monde, Saint-Louis du Nord TV Network émet ses signaux dans le but de vous distraire, former et informer sur les faits les plus saillants qui dominent la planète sur le plan culturel, économique, politique, sportif, pour ne citer que cela. Saint-Louis du Nord TV Network, la télévision ayant une couverture planétaire par truchement de ses correspondants en Haïti, soit à Port-de-Paix, Cap-Haïtien, Fort-Liberté, Gonaïves, Saint-Marc, Port-au-Prince, Jacmel, Cayenne, Aquin, Léogâne et à travers le monde. Nous sommes disponibles sur le web via www.saintlouisdunord.tv et rejoignez-nous sur Facebook et YouTube. Infoline 954 822 67 50.